Gen de moun ou te rankontre ki te kòmanse yon aktivite. E moun sa a te kòmanse fè anpil pwogrè nan sa l te kòmanse a. Men ou vin rankontre moun sa a, epi w ap pale ak moun sa a, li di w, a, mwen dekouraje, mwen bay vag paske mwen pa jwenn de kritik pozitif ki pou pèmèt ke m avanse. Men kite m di w, gen de kalite moun ki ap koutwaye w, gen de kalite moun ki ap swiv ou. Genyen yon kalite moun ki toujou la pou l ankouraje w, gen yon kalite moun ki toujou la pou l ba w sipò w. Kit ou fè sa k pa bon, kit ou fè sa k bon, moun sa a, li toujou la pou ou. E a chak fwa ke w fè sa k pa bon an, li p ap sèlman fokis sou sa w fè ki pa bon an, men moun sa a, li ap chèche yon mwayen pou l felisite w, epi l ap chèche yon mwayen tou pou l pèmèt ke w korije sa w fè ki pa bon an. Men gen yon lòt kategori ki p ap janm felisite w pou sa w fè ki bon, ki p ap janm felisite w lè w fè yon bagay ki pozitif. Men li sèlman ap tann lè w fè erè, li sèlman ap tann lè petèt sa w fè a ki pa bon an pou l kritike w. E anpil fwa, nou konn fokis sou moun sa a ki ap kritike nou pou detwi nou an. Nou konn fokis sou kritik ki la pou detwi nou an, men nou pa fokalize nou sou moun ki toujou la k ap ankouraje nou an, moun ki toujou ap ban nou konsèy la, moun ki toujou la k ap bouste nou pou nou kontinye nan aktivite n te kòmanse a. E kite m di w, ou wè, kit moun ki ap kritike w ki ap pèmèt ke w avanse a, kit moun ki ap kritike w ki pou ba w de kritik negatif la, se pa moun sa yo ki rann ou echwe. Ou konn kiyès ki rann ou echwe? Pwòp tèt pa w. Paske yon moun ka fè yon kritik negatif pou l detwi mwen, mwen pa kite kritik sa rive sou mwen, m pa kite kritik sa detwi m. Okontrè, mwen sèvi avèk kritik sa pou m avanse. Men gen de moun, pandan yo fè kritik negatif la sou li, li absòbe tout sa moun nan di a, li pran tout sa moun nan di a pou serye e li kite kritik sa detwi l. Pi gwo ènmi w se pa moun ni k ap kritike w k ap detwi w la, men pi gwo ènmi an se tèt ou. Paske se pwòp kritik ke w fè de pwòp tèt pa w ki pral pèmèt ke w avanse. Paske gen anpil moun jodi a, yo kritike l, yo di a ou nul, sa w te kòmanse a ou p ap janm rive ou menm, aktivite w kòmanse a ou p ap janm reyisi ladan l paske ou nul. E moun sa a, nan otokritik ke l pral fè de tèt li, li reyèlman panse ke l nul, li reyèlman panse ke l p ap janm reyisi reyèlman paske yo di l li p ap reyisi. Men, pandan ke moun nan fè kritik la sou ou a, li di w p ap reyisi, men ou menm ou te di tèt ou, mwen menm mwen konn kote m ap rive, mwen dwe reyisi e m ap reyisi, ou t ap wè ke w transfòme reyèlman kritik la an pozitivite. Li enpòtan jodi a pou nou konprann, menm si yon moun li ap kritike nou pou l detwi nou, men pa kite kritik sa detwi nou, paske se ou menm ki ka detwi pwòp tèt pa w, se lè ou plis fokis sou kritik negatif yo, e se lè sa w ap wè ke reyèlman ou detwi. Men, an nou reyèlman fokis sou moun ki toujou la pou nou, k ap ankouraje nou an, moun ki toujou la pou ban nou konsèy la, moun ki toujou la ki ap ban nou de kritik, men se pa pou detwi nou, men k ap pèmèt ke nou amelyore. E lè sa a, w ap reyalize ke moun sa yo, yo pi plis ke moun ki vle detwi w la. Paske ou ka reyèlman t ap fè yon aktivite lontan, gen moun ki pa t janm reyèlman wè bagay pozitif ke w t ap fè. Men le jou ke ou te fè erè a, le jou ke ou te fè premyè erè la, moun nan te gentan wè e moun nan te gentan la pou l kritike. Men, anpil fwa, nou kite moun ki konn konseye nou an. Nou kite moun ki konn ban nou de konsèy lè nou fè reyèlman sa k pozitif la. Nou kite moun ki toujou ap bouste nou an. Nou kite moun ki toujou reyèlman vle nou amelyore a. Nou kite yo e nou fokalize nou sou moun k ap kritike nou pou detwi nou an. E lè sa a, ou menm ou detwi tèt ou paske ou plis fokis sou moun ki la pou detwi w la. An nou bay enpòtans avèk kritik pozitif yo. An nou bay enpòtans avèk moun ki la pou pèmèt ke nou amelyore. An nou ba yo enpòtans bò kote pa nou e n ap wè reyèlman kote nou menm nan otokritik ke nou pral fè de tèt nou, otokritik sa yo y ap pèmèt ke nou fè plis efò, y ap pèmèt ke nou avanse, y ap pèmèt tou ke nou bouste motivasyon ke w te genyen an e w ap wè reyèlman ou reyisi. Nou envite w, ou menm ki gade videyo nou yo, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube nou an, sa ap fè nou anpil plezi. E pa bliye pataje videyo sa avèk tout kontak ou, tout moun ki konekte avè w sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram, pa bliye pataje videyo sa avèk tout moun e sa ap fè nou anpil plezi. E nou menm nou pran plezi pou nou pale avèk ou e pou nou pote yon videyo pou ou chak wikenn. E kounye a nou te fè plizyè tan nou pa t reyèlman mete videyo sou chanèl la e nou pwomèt ou chak wikenn n ap mete yon videyo pou ou k ap pèmèt ou ankouraje plis e k ap pèmèt tou lè ou pataje videyo nou yo, k ap pèmèt ke nou menm tou nou ankouraje. plis nan travay la. Mèsi ak tout moun, mèsi avèk nouvèl abòne nou yo e nou vrèman apresye sa, nou vrèman apresye moun ki felisite nou. Mèsi tout moun, a la pwochèn.